Ban m moso pa m nan kapitenn. Bay, bay, bay. Pen sa, ki pen? Pen ou te voye m achte ban mwen. Kenbe men, kenbe men, men. Kòman sa? E pen ou te voye m achte lòt bò a, wi. Kòman, e yon moso li ye, epi tou lwa e manba ladan l. Monik di, non, Monik di konsa w dwe l. Ou te ban m 10 goud. Kounye a la, li tou touche dola, li touche dola. Al mete, pou manba. Pa gen pwoblèm, m ka dwe Monik, men sa li. Kòman dwe a? Yon bagay m di w kon a men pen, yon bagay. Al met manba ladan l, men mwen m ap manje l konsa. Anben, mwen menm ki vann li, mwen menm ki machann nan. Mwen pral met manba ladan l, mwen voye m te voye. Al met manba nan bagay la, papa. Manba nan bagay la. Kote la fout fè la? Ye, isit, Monik ye. Eh, imajine w, men nèg la yo voye l achte yon bagay, men li pran afè pa l, l ap regle afè pa l. M ap chita sou sou wòch sa yo la, m fout tann li. Ya, li se pa respekte, o Monik pran dola. Ki bagay Monik pran dola? Mwen menm, e pa pou grangou m, e poutèt sa, e paske m konnen mwen menm, m dwe Monik ki fè m pa t ale. Aprè sa m ta pral achte afè m. Bonswa Myriam. Bonswa Zòtí. Bon, jodi a la m pa nan bann pawòl mwen menm. W ap di m jodi a sa k fè n poko ka renmen toujou. Renmen? Gras a Dye ti kòb la nou ka jwenn. Ti swag la nou genyen. Epi gen lontan m ap wè w ap mache a pye w. Vrèman? Sa k pase k fè w pa ka sou yon machin? Ah, ou konnen. Ki machin ou vle sa m mande w? Ki machin mwen vle? Ki machin ou vle? W ap fè yon chwa pou mwen. Non, m ap fè yon chwa pou ou. Lòt semèn w ap gen machin. Mwen poko janm konprann ou. Di m sa k fè n poko ka ansanm nan mwen menm. Ansanm? Fòk nou ansanm. Imajine w byen nou la depi tann dat sa m ap pale avè w. Kounya la chak jou mwen menm. Ou konnen ti kòb. Ou konnen se djòlè m djòlè. E kòb m gen, e pa djòlè m djòlè m gen kòb. Epi nèg a kòb pa konn nan koze a moun. Yon wa. Talè mwen gen, m pa mande sa, kote telefòn ou? M pa gen telefòn, telefòn mwen gen yon ti pwoblèm. Sa k pase? Kòman l gen ti pwoblèm nan? Nan men bòs? Wi. Telefòn fanm zo ki gen nan men bòs? Wi. An, konsa? Wi, e sa. Kòman sa? Ki telefòn ou vle? Mwen m kite sa nan men bòs la, ki telefòn ou vle? An, 11 12, di m kiyès w ap pran oubyen w ap tann 13 la soti? Yon iPhone 11 ou iPhone 12. An atandan, m ap pran 12 la. Ou mèt tann 13 la soti. Yo mwen konn dwa lòt bò a menm bagay misye tou ap fè bouch mwen. Lòt bò a la yo mi pen an menm te gaye m pral fè yon bagay lòt bò a la. Kiyès ou bezwen? Pen an bay Monik wè mwen wè sa m di w la. Ou wè moun ap pale wè moun menm M di w sa deja. Monik di konsa kòb la bagay ou dwe l gen 15 goud sou rès la ankò. Li pipe li koupe ladan li met manba a men li bagay men ni bagay an mi pran pen an non men. Yo vire vire non men. Pran pen an pou m ale men pran pen an men. Yo vire vire non men. Pran pen an men. Gade bagay Ou mèt fout manje l sa. E dèyè l ou te pou te pran l. E dèyè l ou te pou te pran l. Wi demwazèl ede m fè l pran l kon al si vit la wi. An se ou sa k ta pral achte iPhone 12 ban mwen an vin fè m pèdi tan m la. Men pen an e dèyè valiz ou te yo mèt manje l. An sou koze w te ginan ye la.